Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se zanmi nou frè Rodnel ki rantre lakay la nan yon lòt videyo. Jan n toujou di la se toujou yon plezi pou nou lè nou chita ansanm pou nou kapab pote ti konsèy yo, pataje ti konsèy yo ansanm. Jodi a nou pote pou ou kèlkeswa sa w ap fè ki pozitif, ki bon devan zye Bondye, devan zye lèzòm, pa kite yon lòt dekouraje w. Kèlkeswa sa w fè ki bon devan zye Bondye sitou, pa kite moun dekouraje w. Ou menm ki fenk rive sou chanèl la, pa bliye abòne si w poko fè sa, e nou remèsye ou menm ki deja fè sa, ki toujou pataje, kòmante videyo nou yo, nou remèsye w. Jan nou te anonse sa, kèlkeswa sa w ap fè ki bon devan zye Bondye sitou, pa kite pèsonn dekouraje w. Ann fon ti kout pye nan lanmou agapè ki se lanmou Jezi genyen pou legliz. M pa pale w de lanmou ewòs, lanmou agapè Jezi genyen pou legliz. Si n ap pale de lanmou agapè sa fè m santi yon gason ka renmen yon gason pou yon bagay l ap fè ki bon. Pa egzanp, m ka rankontre yon mayèstwo ki jwe byen, m di m ta renmen maestro sa jwe nan legliz mwen yon jou. M ka m wè yon predikatè ki preche byen, m di m ta renmen predikatè sa preche nan legliz mwen yon jou. De menm yon pastè ka wè yon pastè ki adore byen, ki preche byen, li ta renmen l preche nan legliz li yon jou. Sa se lanmou agapè. Gen moun ki pa renmen w pou yon bagay w ap fè ki pa bon, Men konsa gen moun ki pa renmen w tou pou yon bagay wap fè ki bon. Ala ou pral santi sa bizarre pou yon moun ta renmen w, ta va pa renmen w pou yon bagay wap fè ki bon. Wi sa egziste. E moun ki pa renmen w pou yon bagay wap fè ki bon, pi fwajil ke moun ki pa renmen w pou yon bagay wap fè ki pa bon. Premyèman, ann ale. Si m ap fè yon bagay ki pa bon, yon moun gen pwoblèm avè m pou sa, sèke moun nan renmen m. Li pa renmen sa m ap fè a, men moun nan renmen m. Yn fwa m dakò chanje, menm lè sa ta va pran tan, yon jou moun nan ap vini l ap di, a, frè m, Jezi gran. M byen kontan monchè jan ou chanje, jan ou kite bagay sa yo, m pat kontan men monchè m kontan felisitasyon kenbe la. Paske moun nan te renmen m, men se sa map fè a li pat renmen. Defo m te gen an li pat renmen. Sa se pou yon moun ki renmen m pou yon bagay map fè ki pa bon. Yon moun ki renmen yon moun pou yon bagay lap fè ki pa bon. Men moun ki pa renmen w, ki pa renmen w pou yon bagay wap fè ki bon, li 10.000 fwa pi fwajil ke lè yon moun renmen w pou yon bagay wap fè ki pa bon. Lè moun nan pa renmen w pou yon bagay wap fè ki bon, ou mèt chanje ou pa chanje pou moun sa. Paske si map fè yon, si wap fè yon bagay ki pa bon, wap fè yon bagay ki bon, moun nan pa renmen w pou sa, ou mèt chanje, ou pa fè sa wap fè ankò. Lap di wi m te pa, m te wè sa pou li, li te pran pòz se li ki bon, se li ki sensè, se li ki pa gen peche, se li ki tout. Pa egzanp si wap ede moun ekonomikman palan, yn fwa ou pa genyen ankò, lap di bon se gaspiye, se sesi, se yon bann koze paske moun sa pa renmen w menm. Moun sa pa renmen w. Ou sou kabann lopital moun nan ap di enben se twò byen li te twò byen. Sa vle di lap chache yon koze kanmenm paske moun nan pa renmen w pou yon bagay wap fè ki bon. Men lè se pou yon bagay ki bon moun nan renmen w. Lè se pou yon bagay ki pa bon moun nan renmen w, yn fwa ou modifye vi w, ou modifye konpòtman w gen, ou chanje, moun nan te mèt kèlkeswa 10 an, 15 an, 5 an, yon jou moun sa ap vin kote w kanmenm pi di w monchè felisitasyon, m byen kontan paske w chanje. Èske w la avè m? Sa vle di, kisa m vle eksplike pa la? Lè w ap fè yon bagay ki bon, pa mete nan tèt w ap ka satisfè tout moun. Kèlkeswa jan w ye a, ou pap janm ka satisfè tout moun. Se sa k fè li enpòtan pou w bat pou w satisfè Bondye ke w satisfè lèzòm. Paske menm si w fè tout sa w te genyen pou w fè, ou pap ka satisfè tout moun frè m. Ou pap ka satisfè tout moun sè m. Men lè w ap fè yon bagay ki pa bon, si moun nan, si yo gen pwoblèm avè w pou sa konsyan, modifye vi w. Chanje de konpòtman. Lè sa, w ap fè Bondye w ap fè Bondye kontan. Men lè w ap fè yon bagay ki bon, moun gen pwoblèm avè w pou sa, se pa sa ki di pou kite l. Gen moun ki konn kite gwoup legliz yo, gen moun ki pou yon pwoblèm yo gen, yo kite gwoup legliz yo, kite yon travay y ap fè pou yon bagay ke yo fè epi yo twouve yon pwoblèm, yon pèsekisyon, yo, non, pa fè sa. W ap fè yon bagay ki fè Bondye plezi, w ap jwenn moun ki pa renmen w. Sa nòmal, li egziste. Kèlkeswa sa w fè ki bon devan zye Bondye, Bondye renmen l, menm lè ou jwenn tribilasyon, pèsekisyon, pwoblèm, men se rete la. Kontinye mande Bondye fòs avèk kouraj. Se pou sa m vini la a jodi a pou nou pote ti konsèy sa a pou ou. Pa bat pou satisfè Bondye, pou satisfè lèzòm plis ke Bondye, men bat pou satisfè Bondye. Bat pou satisfè Bondye. E lè w gen yon espri pozitif, kèlkeswa tribilasyon, pwoblèm, soufrans ou jwenn, kontinye. Pi devan, yo a wè glwa Bondye. Yo a glorifye non Bondye ansanm avè w de preferans. Yo a bay Bondye glwa ansanm avè w. Men si w lage sa, si w lage sa w ap fè ki pa bon an, men kilè y ap wè Bondye gran? Kilè y ap wè Bondye se yon Bondye fidèl? Si chak pèsekisyon nou jwenn nou kite sa, nou bay gwoup la vag, nou bay legliz la vag, nou bay sa n ap fè a pou vag, men kilè y ap wè Bondye gran? Èske w la avè m zanmi m? Se ti konsèy mwen pou ou. Kèlkeswa sa w ap fè ki bon, rete la, kenbe, pa lage. O dènye jou, w ap wè sa Bondye te sere pou ou nan sa w t ap fè a. Se te zanmi w, frè w, Rodniel Antoine. Si w poko abòne, pa bliye fè sa. Abòne avèk chanèl la. E nan lokalite kote w ye a, nan zòn kote w ye a, kèlkeswa, toujou bat pou tounen yon egzanp. Lè yo wè w pou yo wè la gloire de Dieu nan ou. Se vre w ap jwenn pwoblèm, w ap jwenn pèsekisyon, men o dènye jou, lè Bondye ap di ou menm ki te fidèl nan ti bagay, men gwo bagay li sere pou ou, ebyen wa yonn pami moun Bondye ap di sa. Que le Seigneur vous bénisse.